salye nou, zanmi laprès, laprès televize, ekrit, laprès an liy, e pou konferans de près maten an la. E nou deside bay konferans de près la, donk, lendi pase, sètadi avanyè, se t on sitiyasyon nou te twouve ki ekstrèmeman grav, de bandi ame, de tout plim, de tout plimaj, envesti lari Pòtoprens, ap teworize de sitwayen, de pezib sitwayen, sitwayèn, dans toutes les rues de la capitale. Nou kwè ke Ayiti pa yon repiblik bananyè kote pou vakabon, delenkan, kriminèl pou fè sa yo vle. Donk, nou mande e n enstwi Lapolis Nasyonal Dayiti pou yo fè tou sa yo kapab kòm fòs de sekirite piblik pou trake kriminèl sa yo, paske se pa posib, se revòltan, se inakseptab sa m t ap gade nan televizyon. M pa t la, m tounen. M tounen. Donk, jan de komedi de move gou sa a, nou p ap aksepte l. Kòman de delenkan te dwe nan prizon, epi se yo menm k ap simen latèrè depi yon bon bout tan nan peyi a. Nou mande Lapolis Nasyonal Dayiti pou yo fè nan tout sa k lan atribisyon yo, sèvi e pwoteje, pou yo trake mesye sa yo kòm de bèt sovaj. E se bèt sovaj yo ye, fòk yo ba yo sa yo merite, kòm delenkan, kòm kriminèl. M kwè pa gen okenn sosyete k tolere yon bagay konsa. Bagay sa revòltan, nou pa ka aksepte l. Kòman de bandi envesti lari Pòtoprens pou gen Leta pou n aksepte yon bagay konsa? N ap di lapolis, frè polisye, polisyè, yo prete sèman pou yo sèvi sitwayen e sitwayèn avèk lonè e diyite. E nou kwè ke nou pa ka kontinye tolere jan de plezantri sa ankò. E sa defreye la kwonik sur le plan international, y ap mande sa k ap pase Ayiti konsa. E nou kwè ke gon Leta ki la, lapolis la, e n di mesye yo fè tou sa yo kapab pou yo mete delenkan sa yo hors d'état de nuire, pou yo trake yo e defere yo a ki de dwa. Aux grands maux, les grands remèdes. Merci, Monsieur le ministre. Le ministre qui s'est montré très bref dans le cadre de cette conférence de presse. D'abord, on commence avec les étoiles qui avaient sollicité avant, ensuite, et cetera, le Nouvelliste, Radio Caraïbes, Radio Métropole. Merci de vous identifier et d'identifier le média pour lequel vous travaillez, s'il vous plaît. On fait ça dans l'ordre et la discipline. Radio Métropole. Merci beaucoup, bonjour, Monsieur le ministre. Eloge Dufort, m ap travay pou Radio ak Télévision Métropole. M sèlman ta renmen w di nou, èske ou konnen rezon ki fè ke yo te pran lari? Èske w okouran de sa motif ki fè yo te pran lari? Nou pa bezwen antre nan detay, rezon pa rezon. L'inacceptable ne peut pas être défendu. Merci. Oui. Jean Nelson pour le Nouvelliste, Monsieur le ministre, deux questions. Èske w panse se avèk la multiplication des déclarations ke w ap rive anpeche ke bandi yo pran lari, piske sa fè twazyèm fwa ke w fè yon deklarasyon ki ale nan menm sans lan, men sa pa anpeche ke yo defile nan lari Pòtoprens san yo pa krenn pèsonn. Dezyèm kesyon, nan jounal Le Nouvelliste, Premye Minis Joseph Jouthe ki t ap pale sou kras prezidansyèl la, li di ke fòk gen yon moun ki peye pou le fèt ke yo te entwodui des criminels nan lis la ke li menm kòm Premye Minis li siyen. prizon, fòk gon moun ki peye. Èske w gen yon kòmantè sou deklarasyon sa? Mèsi. M pa gen kòmantè sou dezyèm nan. Premye a m kapab di w ke se pa deklarasyon sèlman n fè, n fè aksyon tou. Lè n pa di anyen, nou di Leta pa fè anyen. Lè n pale, ou di n pale twòp, se deklarasyon. Donk, je ne sais pas comment. Bien, bien. Un moment, Amélie Baron, il y a, oui, Radio Caraïbes et Radio Zénith FM, ensuite Amélie Baron. Radio Caraïbes. Wi, se pa Gerson Célestin, Radio Caraïbes. Minis, ou di ou pa la ou tounen. Èske se paske ou pa t la ki fè mesye yo pran lari? Lè w pa la, kiyès ki ranplase w? E m pa konnen poukisa e lè ou di ou pa la ou tounen, lè w pa la yo pran lari. Alòske yo prevwa yo sòti ankò, ou la kounye a la. Sa w ap fè? Yo prevwa sòti ankò, m ap tann yo. Bien, Radio Zénith FM. Radio Zénith FM, s'il vous plaît. Mwen se Robert Dimanche, m ap travay pou Radio Télé Zénith. Minis, e jodi a la, èske selon ou menm, ou santi Minis, èske jodi a ou menm ou santi ou gen ase dotorite kòm minis jistis nan peyi a? Paske gen plizyè deklarasyon ke ou fè ki pa rive abouti. Answit, jodi a la gen yon fòm de represyon k ap fèt sou popilasyon an. A chak fwa gen yon gwoup moun ki deside pou yo fè swa yon sitting oubyen swa yon manifestasyon, ebyen gen ajan udmo, ajan Boyd ki la devan ministè lajistis, gen 2 sitting ki t ap fèt yo. Premye sitting ki t ap fèt 29 jen, je crois, lòt la ki t ap fèt 6, genyen yon lapolis pa t prezan nan sitting nan, otomatikman ke yo vini, yo fè represyon sou moun yo, gen moun ki t avèk pankat nan men yo, bandwòl nan men yo, ke ou menm ou se youn nan moun ki abitye nan revandikasyon popilè. Answit, èske selon ou menm, gang ame sa yo, yo pa gen yon bra dèyè bannann yo? Èske pouvwa a pa dèyè yo? Merci. Monsieur le ministre. E m ap redi w sa, kesyon sa 100 000 fwa, je n'ai rien à voir avec les gangs, les criminels, ni de près, ni de loin, ni de très très loin. Bandi, vagabon, lan tout sosyete, yo mete moun sa yo hors d'état de nuire k ap fè sosyete a soufri. An se ki konsène de represyon w ap pale a, m pa okouran de sa w ap pale a. Oh, minis, e devan misye. Sepandan, sepandan, lapolis, konstitisyon rekonèt ke tout sitwayen kapab manifeste de manyè pasifik. San zam, san baton, san wòch. Se yon atribisyon konstitisyonèl ke konstitisyon bay tout sitwayen ki pa dakò e mwayen pou yo fè l se de manyè pasifik, san vyolans. Lapolis gen atribisyon, si yon moun ap vin a wòch, avèk kawotchou, vin boule byen leta, byen prive, lapolis gen misyon pou l sèvi e pwoteje. Kote dwa pa w la kòmanse, oubyen l fini, lòt la kòmanse. Sa vle di kisa? Si w gon dwa pou manifeste, sitwayen yo kapab sikile tou si l bezwen al lopital, si l bezwen al nan makèt, eksetera. Se tou sa sèlman m ka reponn ou, paske depi gen vyolans, depi gen wòch, gen kawotchou k ap boule, se atribisyon lapolis pou mete lapè e latrankilite. Bien, on prend trois dernières questions. Radio Boukman, Cité Soleil. Bonjour, Daniel Pierre, m travay pou Radio Boukman. Minis, jodi a la, tout moun wè nan je entènasyonal la, nou se moun k ap fè manje tè, yo di jwèt timoun. Paske, kòman w ta vle konprann, nou menm, avan yo viv yon bagay, Matisan, kote se lè te genyen lame, nou te konn wè sa premye e 18 me, kote lame ap fè parad. Plis ke 500 moun avèk gwo zam manch long nan men yo, y ap pran lari. Mwen menm jou sa a, m panse m pa t ap antre lakay mwen. Paske lè moun sa ap sou ak gwo zam, e se pa lapolis yo ye, se pa lame. Jodi a la, minis, kòman w santi w, kòman w wè tèt ou antanke minis jistis nan peyi a? M ap reponn ou avèk franchiz. E kesyon de gang ki pa date yè, li pa date jodi a. Depi aprè 1986, n ap viv sitiyasyon sa a aprè dechoukaj prezidan Jean Claude Duvalier. Men patikilyèman apati de 1994, apati de demantèlman les Forces armées d'Haïti, ki se yon desizyon ekstrèmeman grav, e se sa l ap peye la tou, ke l ap soufri de sa. Lassitude, la sécurité publique d'Haïti eklate. Ou retire lame konstitisyonèl la, l ranplase pa lame ilegal, pa gang. E se sa l ap viv la. Fò nou onèt e fò n pa falsifye listwa. E n gen 25 an presizeman n ap viv bagay sa a. Alò, an nou ta di 26, 1994 e 2020. Sa ba w 26 an. Otomatikman, la nature est divine, si strikti tout ransèyman w ou kraze l. Donk ou vin ranplase l pa gang. E se sa k fè y ap fè lalwa. Se pa kounye a bagay sa ap fèt la. Se yon bagay k ap fèt depi trè lontan. Natirèlman, lè w chèf, lè w gen responsablite, ou pa gen pou plenyen. Ou te konn nan kisa w met tèt ou, fò w asime responsablite w. Ou pa janm wè m ap plenyen. Donk mentenan, ou di ke ou wè yon ekzekisyon mesye gang ap bay. Nou menm kòm sosyete sivil, kòm jounalis, kòm sitwayen, fò n sipòte Leta tou gon kote, fò nou antann nou sou kesyon. Ou menm kòm jounalis, ou manke viktim. Chak fwa w met men sou yo, ou vle met men sou yo, gon gwoup moun kanpe anfas nou, ki di w pral fè masak, ou pral fè sesi, ou pral fè sela. Donk ou menm kòm moun, direktè lopinyon tou, fò nou antann nou sou kesyon tou, pou nou konn kisa n vle fè ak peyi a. Kesyon de gang, m panse fò nou antann nou sou sa. Kèlkeswa pozisyon politik yon moun ta ka genyen, kesyon de gang, kesyon de kriminèl, yon sosyete sou diy kòm sitwayen nou pa gen dwa tolere kesyon sa, kèlkeswa ideyoloji ke w ka genyen, kèlkeswa pozisyon politik mwen ka genyen. Paske kesyon de gang lan, se lougawou li ye, se nou tout li soti pou l manje. Fò nou konsyan de sa. Kesyon de gang, vòlè, kriminèl, m kwè ke kèlkeswa pozisyon moun genyen fò nou antann nou sou kesyon sa. La, m pa kwè ke yon moun bezwen gen yon pozisyon politik X ou Y. Yon bagay k ap fè yon sosyete soufri, k ap fè manman, papa pitit kriye. Fòk sosyete a ta debou kòm un seul homme, uni dans une seule voix pou nou derasine malfektè satan sa yo nan peyi. E m trè fèm sou sa, e moun sa yo, n ap trake yo jiska dènye retranchman yo. M ap di w ti bagay, lè l pi fè nwa e jou l pral jou. E moun sa yo, e n ap pousuiv yo jis nan dènye retranchman yo, e menm nan pòt lanfè n ap pousuiv yo. Ret gade pou wè. Merci. Amélie Baron de Radio France Internationale. Mesye minis, ou te di manifestasyon, dwa pou manifeste a, lapolis la, lè gen wòch k ap voye, kawoutchou k ap boule. Nou wè lendi a sa k pase, pa t gen yon grenn kawoutchou ki t ap boule, pa gen yon wòch ki te voye, manifestan an te pasifik, yo kite lapolis pase, yo kite moun ki te vle pase, pase. Lendi 29 jen an, se menm bagay. Alò poukisa, lè se yon revandikasyon pou moun ki revande pou lavi, kont gang yo, yo pa gen dwa pou l rete bò ministè lajistis pou revandike dwa pou lavi yo? Paske se gaz yo pran. Alò ke yo pa gen yon grenn pwovokasyon, yon grenn wòch ki voye, yon grenn kawoutchou ki ta boule. Se vre. M ap reponn madam pou m di w ke m ap tou pwofite moun k ap fè manifestasyon yo pou envite moun k ap vin enfiltre manifestasyon an. Trè enpòtan pou yo kontwole sa. Paske m pa kwè ke lapolis lan se tèt li l pèdi pou l ta wè 2 moun kanpe la k ap fè anyen epi vin asire gaz. M pa kwè ke. M panse ke, mwen panse ke, mwen panse ke m pa t sou plas, m panse ke kapab gen de moun a lenteryè manifestasyon vin fè vyolans, ò otomatikman si gen vyolans, lapolis oblije reyaji. Donk, bon, mwen menm m ap reponn ou sou tout rezèv. Si, m ap reponn a 2 volè. Si gen de moun ki vin enfiltre vin fè dezòd, lapolis se nòmal pou reyaji paske sinon pa gen lapolis nan peyi Dayiti. Se yon nonm moun ap vin boule kawoutchou, vin voye wòch. Anfen 1. Dezyèm volè kesyon an. Dezyèm volè kesyon an. Enben, mentnan m pral pale avèk wo eta majò lapolis la pou m konnen sa k te pase. Piske se yon atribisyon konstitisyonèl, moun kapab manifeste pou n konnen lè gen manifestasyon pasifik pou yo evite jan de deriv sa yo. E pa t gen yon grenn kawoutchou, yon grenn pyè. Donk poukisa polisye voye gaz? Nou pral eseye ankete pou n konnen sa bagay la te ye. Paske nou menm se konbatan n ye tou, n pa ka tolere jan de konpòteman sa. Men mwayennan moun k ap fè manifestasyon yo, mwen m konn de kisa m ap pale. M se yon ansyen pwofesyonèl nan bagay sa, m konn de kisa m ap pale. Fò n evite moun k ap vin enfiltre nan bagay la pou vin fè dezòd, aprè sa pou yo pa vin di, pou yo pa vin di lapolis fè represyon, alòske lapolis lan li menm li la se mentyen dòd li ye. Si yon moun vin la li fè vyolans, paske sa ka rive moun nan vin fè mach li, li pa vin ak okenn movèz entansyon. Men kapab gen de move grenn ki filtre. Sa se moun k ap fè mach la pou konprann sa. Men nou di lendi a, nou tout te temwen. Antouka, nou n ap chèche konn sa bagay la ye. N ap chèche konn, madam, madam, madam Baron, n ap chèche konn sa bagay la ye pou n pote koreksyon a sa. Merci. Petit frère de Radio Nativité. Signal. Ah, Signal FM. Bon. Wi, mesye minis, èske w panse moun k ap òganize manifestasyon yo ta sipoze mache avèk plis de prezans pou yo ka anpeche. Non, e pa sa m vle di. E pa sa m vle di. E pa sa m vle di. Nou menm, lè n te konn fè pa nou an, nou gon kòdon de sekirite. Ke nou gen 50 oubyen 100 moun k ap vin nan mach la pou kontwole ki moun ki pa kòrèk. Moun nou sispèk, èske l gen zam, èske l gen wòch sou li, èske l gen kouto, pou n fè lapolis siy pou l di moun sa a, retire l pou nou la. Nou pa bezwen moun vin fè dezòd la. Men sa se bagay nou konn, nou te konn prepare, dakò? Ok. Et le dernier mot à la population, monsieur le ministre. Monsieur le ministre, le dernier mot à la population. Dènye mo a popilasyon an, donk mwen menm, m se pitit peyizan pwovens m soti, m sot nan Grandans Mowon, depatman Lagrandans. Sa peyi ap soufri an, m santi l lan lespri m, lan nanm mwen, lan moralite m. Antanke minis jistis e sekirite piblik, e m trè senpatize avèk nou menm ke gang, vagabon kriminèl sòti pou l fè tout sitwayen mawon anndan peyi a. Alò, m vle di nou, nou mèt konte sou mwen, mwen m konte sou nou tou, paske lapolis a èl sèl pa ka fè tout bagay pou kò l, li bezwen sipò sosyete a. Nou menm o nivo de ministè de la jistis, nou bezwen sipò sosyete a pou nou konbat malfra sa yo, lougawou sa yo ki soti pou l fè tout moun de byen kite peyi an ba li. Nou pa ka kite peyi an bay vagabon, si nou 15 oubyen 14 milyon ayisyen, nou pa kapab kite peyi an ba yon ti gwoup delenkan. Donk, nou mande soutyen popilasyon an pou yo ede nou kòm otorite pou n konbat jan de istwa sa yo, kesyon gang a dwat, gang a goch, gang sou kote, pou n mete mesye sa yo hors d'état de nuire, paske pa gen okenn sosyete k ka tolere yon jan de komedi konsa. Merci, monsieur le ministre, et merci à tous les journalistes qui étaient présents dans le cadre de cette conférence. À très bientôt. Merci beaucoup. 6 e 7 jiyè. Pa rapò a sa ki te pase deja anndan peyi a, 6 e 7 jiyè gen anpil moun ki vle pran l kòm on dat ki enpòtan pou yo nan istwa yo e ke yo mete ladan l kòm kwa chak fwa dat sa rive genyen de manifestasyon de ri ke yo prevwa pou yo òganize. E se konsa lapolis la te genyen enfòmasyon ke genyen de moun oubyen de gwoup de moun ki te gentan di kisa yo pral fè sou espas piblik la 6 avèk 7 jiyè pa rapò sa ki pase deja nan istwa de vi nou nan peyi nou. E lapolis la te genyen pou l te travay sou plizyè fwon. Pa rapò a enfòmasyon ke l te genyen, dabò, li te genyen pou l te sekirize moun k ap manifeste sou espas piblik la, tankou yo te anonse ke yo ta pral fè l, men li te gen tou pou l te sekirize ansanm de batiman piblik yo e prive yo, gwo komès la, li te gen pou l sekirize l, e paske te gen enfòmasyon ki te fè kwè ke yo te kapab ensandye plizyè batiman tan piblik ke prive. Donk lapolis la, li te pran dè dispozisyon pou l te kapab sekirize batiman sa yo e osi sekirize moun ki genyen volonte pou yo manifeste sou espas piblik la. Donk, pandan tout dispozisyon sa yo te pran pou te fè sekirize vi ak byen, pou te sekirize, jan m di nou la, batiman yo, gen yon evènman souden e ki vin rive, dakò, se kisa l ye? Se an plis ke yon foul moun ap manifeste, men genyen tou de bandi ki te ame e ki t ap tire nan foul sa a. Donk nou tout, tankou nou wè l sou rezo sosyo yo, tankou nou tande l sou plizyè medya, e lapolis la li menm tou li tande l, li wè l, li viv li. Donk, men lapolis te entèveni tan byen ke mal, li te dispèse anpil moun ki t ap fè dezòd e li rive fè dè arestasyon, se nan sans sa, Philius, alò nou gen moun malerezman ki rive blese pa bal, se le ka de Delma, de Philius Joseph Janvier ki soti gravman blese, nou genyen Hervé Emmanuel tou a Gérald Bataille, 2 moun sa yo, yo rive blese pa bal e nan menm jounen sa, nan menm kontèks sa, lapolis rive pwosede a arestasyon 3 moun. Donk, de premye jiyè a yè, ki se 7 jiyè, lapolis rive sezi 7 zam a fe. Nou raple nou nan wikenn nan, operasyon ke lapolis nan Jakmèl te mennen kote yo ta pral sezi 5 zam a fe e pa mwens de 1000 katouch, e kote la e Labe Izrayèl e Marlange Barthélemy ta pral rive jwenn arestasyon yo, yo te arete moun sa yo di kote de Lamandou nan domisil yo, donk yo te gen 3 pistolè avèk 2 fizi. Donk an tou 7 am a fe rive sezi, 1000 minisyon e 13,4 kilogram mariwana e 13 entèpelasyon e yon ka de kidnap, yon ka de moun ki kidnape men ki rive libere. Donk se ansanm de sa yo nou kapab di pou dènyè semèn ki pase la, dènyè fwa ke enspektè Garry Desrosiers te rankontre nou, te fè yon bilan bokou trè laj, men kòm li trè enpòtan e pou nou rankontre avèk zanmi laprès yo de tanzantan e pou nou ka pale avèk yo, pou nou di popilasyon an kisa lapolis ap fè kòm travay, ki dispozisyon ke li pran, paske nou dwe e popilasyon an enfòmasyon puiske se pou yo l ap travay e se nan kad sa nou te rankontre avèk zanmi laprès yo. Lapolis, dabò, se yon enstitisyon regalyèn. Lapolis pa yon band ame. E se sa menm ki fè l fè yon diferans a sa yo rele yon band ame. Nou tout nou te temwen, nou wè band ki ame a, lè l sòti, li tire jan l vle, li tire nan direksyon l vle, san li pa teni kont dè standa entènasyono e nasyono. Se ke lapolis la li menm li pa ka fè. E se sa ki fè diferans lan ant lapolis la e band ame a. Ok? Donk, lapolis pa t la kòmsi pou l t al fè yon represyon dan la mezi ou se la a lapolis ki gen latitid pou l detèmine a kèl moman de la dire li kapab entèveni. Donk la, la théorie de l'opportunité d'intervention, se lapolis ki genyen l. Donk se lapolis la ki gen pou l detèmine a ki moman l ka entèveni e a ki moman entèvansyon an pa posib. E poukisa li konsa? Li konsa paske tou senpleman, prensip lapolis la menm, li pa la pou l fè yon grenn inosan viktim. E s on règ inivèsèl dans toutes les forces de police du monde. Dans toutes les forces de police du monde, pito yon pito 5 bandi, 10 bandi poko jwenn arestasyon yo, mwen di byen poko jwenn arestasyon yo, olye w al fè l nan yon moman e ke si w fè l, sa pral debouche a on kanaj e plizyè inosan kapab viktim. Evenman souden sa a, tankou w te wè l, yo tout sou tout rezo sosyo, te genyen dè santèn de moun nan lari, men se pa tout nan yo ki te ame. Efektivman nou rekonèt te gen moun ame nan yo, men se pa tout nan yo ki te ame. A se moman la, kòman ou menm ou ta pral konprann ke lapolis entèveni, echanj de tir, epi popilasyon sivil ki pa ame a, on grenn nan yo ta tonbe? Mwen deja konnen kisa sosyete a ta pral di e kisa petèt nou menm kòm jounalis tou nou ta pral di. Erezman, lapolis la se on enstitisyon responsab, li gen de responsab k ap dirije l, e li sitou la pou l pa, nan misyon l, li pa gen pou l al fè kanaj, oubyen pou l al fè pwopagann pou fè moun wè ke l ap travay, men nan misyon l, li gen pou l pwoteje tout moun e li gen pou l arete moun k ap fè dezòd e trennen yo pa devan otorite de dwa yo, men li sitou gen pou l arete yo an tan e lye, sa vle di.